Dam sa a n ap gade la sou ekran, mwen pa konn non li, mwen pa konn ras li. Mwen pa menm konn kote l soti. Men, li se yon Ayisyèn. Dam sa a nan yon entèvyou ke li t ap bay sou yon chèn televizyon nan peyi Dayiti, li ta fè konnen ke li se yon moun ki reyenkane. Sa vle di ke li te mouri deja, nan letan lontan, epi moun sa a, li ap reviv sou yon lòt moun. Ebyen, dam sa a menm ap eksplike kòman Jezi te pale avèk li, kòman Jezi pale avèk li. Mwen pral envite w tande dam sa a li menm nan yon ekstrè entèvyou ke li t ap fè jis pou li temwanye sa. M ap envite w rete la jis nan fen videyo a, m pral fè w tande istwa sa a. M panse w ka poze tèt ou kesyon, èske se vre sa dam nan ap di a? Èske gen moun tou ki konn reyenkane? Ou ka poze tèt ou kesyon sa yo. Mwen menm pou m byen di w, se premye fwa m tande yon bagay konsa. Ebyen, san rete, san pran reta, mwen pral envite w tande dam nan. Paske mwen menm, m pa la pou m jije, pou m pa di dam nan fè manti. Paske le pli souvan m konn tande anpil temwanyaj de moun ki sè legliz, levanjil, ki kretyèn, ki di ke Jezi pale avèk yo, sesi sela, yo fè tèl temwanyaj, Jezi vin pale avèk yo, men sa k pral rive, dèfwa sa yo di k konn pral rive a konn pa rive dèfwa. Nou ka gade sou sa pou n jije. Men pito, ann al tande dam nan, ki pi enpòtan, ki t ap di tout sa Jezi di l yo. M pa konnen si se nan revelasyon. Ann al swiv. Deja m ap di w mèsi ou menm ki gade videyo sa. E mèsi tou avèk tout moun ki abòne avèk chanèl sa, ki fèk abòne ak chanèl sa tou. M ap di w mèsi, mèsi pou sipò w. Si toutfwa videyo sa ta enterese w, pataje l. Ann tande ansanm. Mwen wè kote ke Adan li menm l ap sòti nan jaden an, mwen wè tout bagay sa yo, Bondye fè m viv yo. Lè l di se mwen menm ki Èv, mwen pa t ka konprann. Li di m, nan tan Moyiz, mwen te Miryam, mwen te sè Moyiz. Ou enkarne plizyè fwa. Plizyè fwa. Egal, li di, nan tan Kris, Nan tan Kris, se li, li, nan tan Kris menm menm, se mwen menm ki te Mari ankò ki retounen vin fè Kris. Sa vle di m reenkane, enkane, reenkane, reenkane, plizyè fwa. E li montre ke m te madan Soulouk. Li montre m ke m te madan Soulouk. M mande m sa k Soulouk, m pa konnen. Yo di m se yon prezidan, alò. Ansyen prezidan ayisyen. Wi, m t al chèche li pou m te tcheke. Epi, Plizyè fwa, tankou, dènyè. Men èske w verifye sa w di a? M pa verifye anyen paske m pa moun ki renmen chèche konnen. M pa renmen chèche konnen. M pa yon moun. Paske gen de bagay yo konn spekilasyon. Non. Se Letènèl k ap di w. Se pa lòm ki di m. Ok. Se nan mesaj, dyalòg ou avèk. Se nan mesaj. M di, what? Lè Letènèl rele m. N ap wè byento. Mèsi paske w gade videyo sa. Babay.